Hello guys, sa k ap fèt? Nou konn sa l ye deja depi n tande vwa sa pa gen lòt se Maestro Peter Pan. Ebyen, jodi a m vin pote yon bèl videyo pou ou. M konnen ke w ap kontan. Videyo a de kisa l pale? Ebyen, anvan m antre nan moman sijè a, m di mèsi a tout moun ki toujou wè videyo m yo, ki toujou like, mezanmi, kòmante silvouplè. Ok, ou menm ki fèk vini sou chanèl la, m ap pwofite pou al gade videyo sa ansanm avè m. N ap retounen. Tande santi la a, gen kanpe? Men nou pap kanpe. Pa gen kanpe! Sa yo rele kanpe a, pa gen kanpe! Bwa kale! Bwa kale! Bwa kale nan tout peyi a! W ap aji an fatra, mafich an konpòtman bwa bale. Lè timoun fè dezòd ap sou do men lò granmoun ap ale. Lò se tripotay gen la e pwa yo ba ou pa kale. Si bèch ou ma vu, bal nan tèt, prr. Bwa kale. W ap aji an fatra, mafich an konpòtman bwa bale. Lè timoun fè dezòd ap sou do men lò granmoun ap ale. Lò se tripotay gen la e pwa yo ba ou pa kale. Si bèch ou ma vu, bal nan tèt, prr, bwa kale. Ti nèg yo se bwa kale. Ok, nou retounen aprè poz la. Sijè ke m gen pou ou, èske ou konnen san aplikasyon, san anyen, e ou ka lokalize mennaj ou oubyen e mari w oubyen pitit ou? Ou pa bezwen enstale okenn aplikasyon. Ou konn sa? E aplikasyon li enstale sou telefòn ou. Nou itilize aplikasyon, men nou konnen aplikasyon sa nou ka itilize tankou yon stil espyonaj. Ah, apa w sezi. Ebyen ok. Ebyen ann ale. M pral montre w aplikasyon. Ann ale kounya sou telefòn. Ah, apa w sezi. E la m vin ansanm avè w. Ebyen, sa fè m pa di w ki non aplikasyon l te ye. Ebyen ok, m pral di w, m pral di w kijan. Ebyen, w ap klike sou ikon sa. La ou pral poze tèt ou kesyon, w ap di ki aplikasyon moun ka gen kontwòl ou, li ka espyone w, ka di w cheri ki bò w ye la, epi san kont de sela. Ebyen, se yon bagay ki trè senp li ye. Demach ke w wè m fè a, w ap pran telefòn moun ou an, oubyen telefòn pitit ou an, oubyen mennaj ou a, w ap fè l konsa, w ap antre sou nimewo telefòn pa w a. Ekoute byen silvouplè. Jan w wè m ap fè demach yo, w ap antre sou telefòn moun nan konsa, w ap voye lokalizasyon an ba ou. Ok? Menm jan m ap voye mesaj sa, menm jan se mwen ki viktim nan, m ap voye l. Ebyen, kisa m ap fè? Lokalizasyon. Ebyen, ton se m anvwaye. Ebyen, lè m fin voye l kounya la, moun nan di ou ka voye lokalize kote moun nan ye, epi san kont de sa, epi se yon fason ou ka espyone moun nan. Kounya ou menm ki pran telefòn moun nan pou fin voye l, w ap siprime l. W ap siprime l, pa pou tous non, pou mwa. Sa vle di, mesaj la al jwenn ou. Pa gen anyen sou telefòn nan. An, apa w sezi. Ebyen, ou menm ou ale sou telefòn nan kounya la, epi chak kote moun nan kote li ye, li di tèl kote, epi ou antre sou lokalizasyon an, epi ou wè ki bò l ye, san okenn aplikasyon ke w pa enstale. Se sa ke m te pote pou ou jodi a. Ha, ou sezi? Ebyen, ankouraje m, like, abòne silvouplè pou pa rate okenn videyo m ap mete deyò sou chanèl la. Se te Maestro Peter Pan. A la prochèn.